Rutshelle Guillaume, youn nan atis fi an Ayiti ki pi popilè, e nou tout konnen l deja. Anpil moun Ayiti renmen li pou kouraj li, pou paske li konn chante, pou kalite ke li genyen. Epi tou Koral Dèg, nou konnen ki se yon koral evanjelik. Sou kont Instagram atis la, Twitter, Facebook, li ta pral fè yon pòs kote ke li pral gen yon mizik ki featuring avèk Koral Dèg. E plito Koral Dèg ki featuring avèk Rutshelle, Rutshelle menm ki ta pral fè pòs la. Kòm nou konnen, pèp ayisyen kòman yo ye deja, yo kritike koral la yon bò, yo kritike Rutshelle yon bò, atestan ke Rutshelle pa kretyèn, Rutshelle pa ta sipoze nan chante mizik. Alò nou pral fè w tande Rutshelle li menm ki t ap pale sou dosye featuring li avèk koral Dèg an Ayiti. Rete la. Mèsi paske w chwazi abòne avèk chanèl la e w chwazi rete la jiska nan bout sa. E jan nou sot di l la, Rutshelle fè pòs sou Twitter, sou Facebook, li anonse featuring li avèk Koral Dèg, ke nou tout konnen, koral sa ki fè anpil siksè nan mizik evanjelik ayisyèn nan. E mizik sa ki gen pou l soti dimanch 28 nan a 8 è nan aswè, a 8 è nan aswè. E Rutshelle ansanm avèk Koral Dèg jwenn anpil kritik bò kote pa yo sou rezo sosyal yo, kote pèp ayisyen an kritike yo pou mizik la. Gen moun ki menm di Rutshelle pa kretyèn, Koral Dèg pa ta sipoze ap featuring avèk yon moun ki dan le mond. Se opinyon pa yo, kòm nou konnen chak moun gen opinyon pa yo, e pèp ayisyen se yon pèp ki renmen jije moun. Antouka, nou pa konnen, se sèlman Dye ki la pou jije. Èske li gen dwa chante avèk koral la, oubyen tou èske l pa gen dwa pou li chante avèk koral la? E aprè tout kritik sa yo, Rutshelle te vin tande, bon, li te chwazi e pale nan yon entèvyou de mizik li, de featuring ke li fè avèk Koral Dèg, ki opinyon l sou mizik la. Ebyen, nou menm nou pral fè w tande Rutshelle li menm ki t ap pale nan yon entèvyou avèk Koze Kretyen, li menm li t ap bay tout detay sou featuring nan, kòman li konsevwa featuring mizik ke li genyen pou l sòti avèk featuring, avèk Koral Dèg ansanm avèk tout videyo. Ebyen, rete la, nou pral fè w tande Rutshelle li menm ki t ap bay esplikasyon sou dosye a. Alò, nou pa la pou m jije nou menm, nou la nou menm, na wè, na tande kisa Rutshelle t ap di. Rete la, ann swiv avè m. Donk se jis mindset piblik evanjelik lan ki pou aksepte sa. Paske dènye fwa m te antre anndan yon legliz, m te chante, bagay la te fè anpil pawòl anpil. E sa pèmèt, sa fè ke mwen entimide a chak fwa m anvi al legliz. M jis al legliz lòt bò a, paske lòt bò a, yo p ap jije w, yo pa konnen w dayè pou kòmanse. Donk, e m al legliz tout tan, m aprann pitit mwen priye tout tan, epi mwen priye men menm, pèsonèlman m priye tout tan paske m panse si jodi an m vivan moralman, sikolojikman e fizikman, Letènèl pou bokou ladan l. Paske pou sa sosyete sa fè m, mwen panse e m pa ta sipoze la ankò. Men m toujou di sa, chak tan m wè yon ti fènwa, Letènèl fè yon jan, li klere yon lòt pòt, li ouvè yon lòt pòt, li fè m soti ladan l, e l pa janm kite m tonbe atè nèt. Donk ann Ayiti, spesyalman, nou renmen jije moun pa rapò a sa moun fè oubyen pa rapò a sa moun di oubyen pa rapò a sa n tande, men Bondye kote li a, li pa jije pèsòn, okontrè, li ouvè pòt, li ba w kote pou w pase, pou w kontinye viv antanke moun e kontinye reyalize rèv ou. Jodi a, m ap reyalize rèv mwen, men m ap reyalize rèv anpil lòt jèn. Se pa sèlman nan mond evanjelik oubyen nan lòt mond, m ap reyalize rèv jèn. On moun ki gen yon rèv ki vle reyalize l, lè w wè Rutshelle kote l sòti a kote l ye jodi a, w ap di poukwa pa. Donk, m panse se sa ki pi enpòtan. Jodi a, Rutshelle pa Rutshelle pou tèt li, men m panse m se Rutshelle Ayiti pou tout kategori, pou tout piblik, pou tout moun an jeneral. Paske lè m rive nan lòt peyi yo, anvan yo di Rutshelle, yo di une artiste haïtienne, twa pwen de sispansyon Rutshelle Guillaume. Donk, sa vle di ke Ayiti o devan menm Rutshelle Guillaume. Sa m ap fè a, m p ap fè l pou tèt mwen, espesyalman m ap fè l pou Ayiti, e m panse li gen anpil sans. Jijman sa a, kite Bondye fè l, mwen menm mwen pa melanje. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo.